Frè m ak sè m yo, ke lapè Bondye bay la ansanm avèk ou. Nou salye w nan non Jezi ki genyen tout pouvwa, tout pwisans lan. E nou di w mèsi paske nou wè ou akonpanye nou nan kous la. E chak fwa nou voye videyo yo, ou gade yo anpil. E ou subscribe, ou menm ki poko fè sa, kontinye fè sa e Bondye va beni w plis. E nou vini nan minit sa pou n kapab remonte w. Paske nou santi lafwa kretyen yo yap lap bese chak jou. E poutan Jezi Kris ame tout moun ki kwè nan non l. Aah Jezi Kris ame mwen menm avè w wi mè byeneme, zanmi m, ou menm kap tande m. E poukisa kou timoun nan gen pwoblèm nou pa rele Bondye avan? Nou pa al kot Bondye dabò hein Nou pa al kot le roi des rois dabò hein Nou pa inyore pou kouri al lopital Nou pa inyore pou kouri hein ale pran machin rele anbilans rele moun ki pou ede w yo rele doktè m pa konnen Nou pa inyore sa men poukisa w pa al kot Bondye w la Hein ou gon gwo Bondye, Bondye ame w wi mes bien aimé. Poukisa lè yo rele w lè telefòn nan sone li di w men tèl men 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 entèl gon bagay pran la. Se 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 pa rèl pou pete avan non hein se pran jenou al kot Bondye w la wi. Jezi Kris ame nou nan Matye 16, Matye 16 vèsè 17 a 18 alelouya Matye 16 vèsè 17 a 18 Jezi Kris di gade li di men sa t rezève pou tout moun ki kwè nan non m yo men sa t rezève pou yo li di konsa yo va chase demon Alelouya! Yo va, yo va pale an lang. Glwa a Jezi! Yo va sezi sèpan an, Satan le dyab. Yo va mache sou li. Yo va bwè pwazon, brevaj mòtèl. Alelouya! Yo p ap gen anyen. Glwa a Jezi! Yo va, moun, moun va al dèyè fè yo mal, anyen p ap rive yo. Yo va, yo va poze men sou malad yo, malad yo va geri. Tout se bagay, wi. Pouvwa wi, tout se ame Jezi Kris ap ame moun ki kwè nan non l yo wi. Men byeneme nou son boul mirak wi nan zye Bondye hein, gen pwisans nan levanjil wi. Se pou sa ou vin nan levanjil mes bien-aimés. Ou pa vini pou vin bay gabèl non. Gen pwisans nan levanjil wi hein, ou foul ak pwisans wi madam, mesye, jènjan, ou foul ak pwisans wi, ou ranpli ak pwisans wi. Gen pwisans wi ma bien aimé. Ou pa bezwen gen de bagay kap travèse w se ale devan kabann ou desann sou jenou w epi rale chan w chante yon kantik alelouya chante yon kantik vide yon kantik devan Bondye rale jeje vin jwenn ou epi w depoze pwoblèm nan ou depoze traka ou depoze bagay kap nwi w lan wi gen pwisans nan Jezi wi frè m ak sè m yo zanmi m ou menm kap Tande m. Ou nou pa vin nan levanjil pou n bay gabèl non. Nou vin nan levanjil pou nou chèche Bondye epi mete onksyon anndan nou. Mete pwisans anndan nou. Otè a di gen pwisans nan Jezi pou kase tout chèn, pou kase tout chèn, pou kase tout chèn. Hein? Gen pwisans wi mes bien-aimés. Ou pa bezwen gen, e pa tout bagay pou kite, pou kite, yo, ènmi an poko vin di w nan dòmi l ap manje w, l ap fè w bagay, ou tonbe rele. Gen pwisans wi. Gen pwisans wi mes bien-aimés. Li ame nou tande, ou pa t konn sa. Otè a di, li ame mwen ak lespri li. Glwa a Jezi Kri, mwen pap mache mwen sèl, li ame m, li ame mwen ak lespri li. Glwa a Jezi Kri, mwen pap mache mwen sèl, glwa a Jezi, Jezi ame mwen. Oh ak lespri li. Glwa a Jezi Kri, mwen pap mache mwen sèl. Jezi Kris ame w wi. Nan Matye chapitre 16, li ame nou, vèsè 17 a 18, li ame nou ak Lespri l. Li di, gade men sa k akonpanye moun ki kwè nan non m yo. Yo va chase demon, yo va pale an lang, yo va poze men sou malad yo, malad yo va geri. Glwa a Jezi. Ènmi an va al dèyè fè yo mal, mal la p ap reyisi. E yo va sezi sèpan, asavwa Satan le dyab. Glwa a Jezi. Nou ame madam. Mesye ou ame difikilte sa, mete jenou devan kabann nan, rale chan desperans ou, rale bib ou, pase yon, li yon som, alelouya, ou li yon som devan Letènèl, ou chante yon kantik devan Letènèl, epi ou demare yon priyè sou pitit la, ou demare yon priyè sou madanm nan, ou demare yon priyè sou mesye a, ou demare yon priyè sou fanmi an, epi pou tout bagay fèmen. Paske Bondye, Jezi Kris ame nou ak Lespri l lan. Jezi Kris ame nou ak Lespri l. Glwa a Jezi. Otè, gen yon mesye, gen yon sèvitè ke yo rele Edouard Perronet. Li fèt an li te fèt an 1726 e li mouri an 1792. Edouard Perronet se li menm ki ekri kantik ki di Onore pwisans nan non Jezi. E yo pa ba nou ki rezon ki fè li te ekri kantik sa a. Men youn nan bagay yo eksplike nou yon mirak, yon mèvèy ke kantik sa a fè. E se yon pastè ke yo te rele pastè Scott. E pastè Scott, li te yon misyonè, li te gen plizyè misyonè ki te ansanm avèk li. Epi yon bon jou, li deside pou l al fè misyon nan peyi Lend. Li deside pou l al fè misyon nan peyi Lend. Tout misyonè ki te avèk li yo, yo di l non. Yo pa dakò. Paske, mè byeneme, alepòk ann End, te gen yon seri de kanibal, yo te avèk zam nan men, yon seri de moun ki te manje chè imèn. Se chè, se moun yo te manje. Yo gen tout sòt de flèch nan men yo pou yo tiye moun, pou yo manje. Yo rele moun sa yo kanibal. Ann End te gen de twoup konsa. Se sa k fè anpil moun te pè ale ann End a sèt epòk pou yo t al preche levanjil. Epi pastè Scott, lè l rele mesye yo, gwoup misyonè l te gen avèk li yo, pou l di yo li prale ann End, mesye nou pral ann End pou n al bay levanjil la, pou n al pran de nanm pou Kris. E tout lòt misyonè yo di yo pa prale, e yo di misye yo pa dakò pou l ale. Pastè Scott, li di li menm li prale. Li te gen yon ti flonn nan men li, yon ti flit nan men li, byen antandi. Ebyen, ti flit sa, alelouya, yon ti vyolan, byen antandi. Ti vyolan sa, ti vyolon sa, li te pran l, li kenbe nan men l, epi l ale, l ale ann End. Pandan l ap monte yon ti mòn, aprè l fin monte ti mòn nan pou l al desann, lè l gade li wè yon gwoup kanibal, glwa a Jezi, ansèkle l, mè byeneme. Epi pandan yo antoure li, epi yo brake flèch, yo brake tout sòt de zam ki te nan men yo, yo brake sou pastè Scott. Epi, mè byeneme, yo eksplike pastè Scott rale ti vyolon li, epi l tonbe chante, alelouya, onore pwisans non Jezi. Kantik sa a ou jwenn nan 70. Nan 70, Chant d'espérance créole, alelouya, e pastè Scott kòmanse chante kantik sa. Li kòmanse chante kantik sa, onore pwisans non Jezi, tout zanj dwe fas atè. L ale konsa pou l di, onore pwisans non Jezi, tout anj dwe fas atè. Glwa a Jezi. Pote vini kouwòn pi sen e kouwone li, Senyè, pote vini kouwòn pi sen e kouwone li, Senyè. Lè pastè Scott fin chante kantik sa, epi zye l te fèmen, l t ap chante kantik la, paske gade, li, men byeneme, lè w gen Bondye, lè w santi Jezi Kris avèk ou, lè w ap sèvi Jezi Kris fidèl, lè w ap sèvi Jezi Kris tout bon, ou pa gen anyen w pè non, ou pa gen anyen k ka ebranle w non, ou pa gen anyen k ka sekwe w non, men fò w kwè nan Jezi tout bon wi, ou pa gen, fò w fidèl avèk to a wi, pa gen anyen k ka ebranle w non. Kòman w konprann pou yon gwoup kanibal, se moun. moun yo manje, se manje yo vin manje pastè Scott, alelouya. Epi kounye a la, pou wè pastè Scott a menm ki fèmen zye li, epi l rale vyolon l pou l ap chante 70 chants d'espérance créole ki di onore pwisans non Jezi, tout anj dwe fas atè. Epi lè pastè Scott fin chante kantik la, epi listwa di, lè l ouvri zye l, lè l gade li wè tout zam depoze, kanibal yo depoze lèzam, epi yo desann sou jenou yo, yo mete figi yo atè. Alelouya! Pastè Scott sezi. Kounye a tout leve men yo anlè. Lè pastè Scott fin chante kantik la, yo leve men yo anlè. Epi, alelouya, yo deklare pou pastè Scott ba yo levanjil. Pastè Scott priye pou yo. Alelouya! Lesentespri desann. Pwisans lan desann. Alelouya! Glwa a Jezi! Lespri Bondye ranpli tout nèt. Men byeneme, men sa m ap di w la, gen pwisans nan Jezi. Gen pwisans nan non Jezi a. E sa k fè m ap di w, kèlkeswa sa k ap nwi w, aji fwa w, aji fwa w, li ka deplase. Li ka deplase. Li ka de, gon kantik ki di, Montay yo pral deplase, montay yo pral deplase, montay yo pral deplase, men pa Lespri du le Seigneur. Montay yo ka deplase, wòch yo ka woule, maladi a, alelouya, li ka ale, pitit ou a ka geri, madam nan ka geri, mesye a ka geri, mari w ka geri, fanmi w lan ka libere, ou gen pwisans nan Jezi. Ou pa, ki, lè w kriye a, sa l ap regle pou ou? Kisa k fèt lè w kriye a? Mwen men tan pou m kriye, m prefere desann sou jenou m, m rele Jezi de Nazarèt. Tan pou m kriye, m prefere desann sou jenou m, m rele Bondye m nan ki pa janm pèdi batay la. Tan pou m kriye, m prefere desann sou jenou m pou m rele Mèt mwen ki pa janm lage m nan. Tan pou m kriye, m prefere desann sou jenou m pou m rele Sovè m nan. Men byeneme, gade, lè w gen bagay k ap travèse w, lè w wè ou pa ka priye, chante yon kantik, men byeneme, rale kantik la, chante non. Se yon kantik, wi, pastè Scott te chante. Epi lè l ouvri zye l, li wè tout kanibal, tout bèt, tout moun ki te vin manje li yo, yo tout fas atè, yo depoze zam, yo depoze tout sòt de materyèl, epi alelouya, yo aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Men byeneme, nou pa gen pè pou n pè, paske Letènèl ame nou, Jezi Kris ame nou ak Lespri l. Nou pa pou kont nou, tande, nou pa pou kont nou, nou ame. Ey, madam, ou pa pou kont ou, ou ame. Mesye, ou pa pou kont, e sa k fè m envite w, ou menm ki poko gen Jezi sa, Vin pran Jezi sa, paske alelouya, men sa l di, li di sa nan Matye 16, le vèsè 17 a 18, tout moun ki kwè nan non m, yo va mache sou demon, yo va pale an long, an lang, yo va bwè brevaj mòtèl, glwa a Jezi, sa vle di yo va bwè pwazon, anyen p ap rive yo, glwa a Jezi, kèlkeswa sa k pase sou wout yo, y ap gen viktwa sou yo. Men byeneme, ban m di w, pa fayi, remonte defwa, ke videyo sa grandi lafwa w. Kèlkeswa sa w t ap travèse, kèlkeswa sa w t ap simonte, kèlkeswa sa ki t ap nwi w, men pou Bondye, alelouya, pou lafwa w nan Bondye, li libere w, li delivre w, dan le non de Jezi. Ke Bondye grandi fwa w, ke lafwa w grandi pa mwayen videyo sa. Ke w jwenn pwisans nan Jezi. Epi pou kèlkeswa difikilte a minwi fanmi an ta rele w, timoun nan gon pwoblèm, mari a gon pwoblèm, madanm nan gon pwoblèm, pou w fè l kouche, depoze men w dan le non de Jezi. Epi pou viktwa w parèt o non de Jezi Kri. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye kouvri w avèk lespri l. Glwa a Jezi. Ou pap mache pou kont ou tande. Ou pap mache sèl. O non de Jezi.